Oh, oh. Bon, jan w mete w la, yo gentan wè mwen ki te koze avè w. Sa dwe rete an sekrè. Oh, oh. Yo dwe wè e kanpe an gason pou yo wè yo koze avè m. Kenbe relasyon m. Ou dwe kenbe, moun nan relasyon dwe kenbe m. Madam Caroline prè pou nou, wi. Ok. Leve a ponyèt mwen, cheri. Mwen montre w kòman pou kenbe m. Ale. Bonswa madam Caroline. Sa k gen la? Relasyon. Oh oh. Waw. Antouka m byen kontan paske jodi a nou vini nou pa sou goumen, tout bagay anfòm. Non, non, nou antann nou. Ah ok, ok, ok. E, ban m di w, e dosye yo n te voye ba ou jan w te di a nan imèl la, ou mèt kòmanse met bay pou nou. Pull up dosye a. Ou ka mete sou account nou. Kòman sa, kòman sa sou account nou? Pull up dosye a Caroline. Non men, m poko ka konprann. Kòm 2024, m vin Ok, nou renmen, pa vre? Wi, ok. Wi, nou renmen. Reponn non. Nou renmen. Ok, ok, donk, men sa pa gen ryen a vwè ak taks nou. Se pa sa. W ap gen taks pa w, Olivia ap gen taks pa l. Pa l. Jan relasyon, m mete yo ansanm sou pa m. Ale boubou. Non, m pa ka mete yo ansanm. Alafen, kòman pou m pou m ka mete l sou pa m? Kòman pou m ka mete l sou pa m? Se sèlman lè de moun marye yo ka fè taks yo ansanm. Lè de moun marye. Wi. M pa wè ankò. Leve boubou. Ann ala relasyon. Ok madam.